deplase vin pran lo chare nou, si se pa anndan, anndan vant li ki bay li. Gen de deklarasyon ke m ap fè aswè a, mwen responsab nan non Jezi pou m fè yo, e m di sa men kay mwen la, si yon nèg vle adrès mwen, m ap bay adrès mwen pou vini, pou pran chans ou pou wè si se piyay. Nouvèl kidnaping Locha Remy an fè anpil pawòl anpil. Nouvèl sa rive menm an Afrik. Legliz an Afrik ap priye pou Locha Remy jwenn liberasyon l. Anpil pastè pale. Tout pastè yo leve kanpe, legliz leve kanpe pou yo priye pou Locha Remy paske nan moman sa l bezwen lapriyè. Men pastè nap gade la li fache anpil. Li vin bay anpil verite sou kidnaping Locha Remy an. Map envite nou tande kòman Rockstar peyi a avèk dlo nan zye tap mande liberasyon pou Locha Remy e aprè nou pral tande pastè a ki pral bay anpil endis de moun ki fè kidnape pastè Locha Remy. Nou paka pa sezi paske lè nou anndan legliz se pa tout moun ki vin legliz vrèman. Se pa tout moun ki vin chèche la parole de Dieu. Men menm anndan legliz gen kidnapè. Nou pral tande koze. Tande byen, si nap kidnape Locha Remy e mande padon pou misye, sèl mwen ki fè sa, nou pa lage misye. E mesye nou pwouve m nou ap tande cho peyi a. E pandan nap tande m, e mesye m garanti nou, lage Locha Remy. Son granmoun ki paka pran santans sa. E gen anpil lòt nèg tou yo kidnape, anpil moun ap rele m. E mesye tande byen, mwen m pa nan gang lè nap rele m konsa. E pa bliye, youn nan bèl zanmi nou, ouvè kò w kale kò w. Ouvè kò w kale kò w gason, ou nan gwo cho peyi a. Ay cho l ye. Bòs Nono, Bòs Nono, atakan jilèt. Antouka, lè a rive fò n ale, dosye sa yo n ap gen avè nou nan wikenn nan. Antouka mesye, si n ap kidnape, kidnape Pwofèt Mackenson, lage Locha Remy. Bagay trè enpòtan. Mesye si n ap pran moun, pran vye Mackenson vòlè. Pran vye Mackenson vòlè, lage Locha Remy. Locha Remy yon granmoun li ye. Kote Locha Remy ka pran se? Mesye kote Locha Remy ka pran sekous sa mesye? Mesye m fache anpil. M fache anpil. Si m mande liberasyon Locha Remy, nou pa fè l, m fache anpil. Nou pa respekte m kòm rockstar peyi a. Son malere nou pran, nou kidnape, nou menm avèk, kòmsi pwòp, nan, kòmsi, lè n nan sans nou n ap di kiyès m kidnape la? Locha Remy wi mesye. Mesye m renmen nou anpil, n ap fè gwo dezòd avè m. M renmen nou anpil, n ap fè gwo dezòd avè m. Locha Remy ta sipoze lage. Jan sa ye. Mesye kiyès nou? Son malere nou pran mesye. Lè n ap fè sa m pa dakò. Lè n ap fè sa m pa dakò. Lè n kidnape Locha Remy mesye. Sa n ap fè l la mwen? Mwen menm tou la m kantre Ayiti n kidnape rockstar peyi a. Mwen menm la m kantre Ayiti n kidnape m. Paske mesye lè n pran Locha Remy la mesye. Nou ka pran Jimmy Danger tou. Pandan m la pou tout geto a. Bon sa pa ka fèt tou. E Jimmy Danger la pou tout geto a. M se grenn nèg la k ka dòmi nan geto. M se grenn nèg k ka dòmi tout kote m nan geto la. Mesye Locha Remy fòk misye lage demen maten. M pa nan voye moute mesye. Mesye Locha Remy pa merite sa, fòk misye lage demen. Mesye, m ap fè live demen. Si misye pa lage demen. Son malere, son granmoun. Nou pa mesye nou pa ka kidnape papa nou. Mesye lè m pale nou panse blag. Nou pa ka kidnape moun ki sanble avè nou. Nou pa ka kidnape malere parèy nou. Moun ki grangou parèy nou. Mwen menm, mwen menm, on nèg kidnape m. Mwen menm tou ret kote m ye an. Mwen menm m ap travay tou. Bon, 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 bon mesye, on nèg ou kidnape m la. Ou mande m tout kòb sa, kote m pral jwenn li? On nèg ou kidnape m. M tou ret la, m tou travay tou. Sa k antre a, m tou antre l tou. E m tann, m tann, m tann lanmò. Bon mesye, bon mesye, lè n pran, kòmsi, lè n pran Locha Remy nan tout kòb sa, kote l pral jwenn li? Bon jèn gason l pa t genyen l, e pandan l nan granmoun li pral gen kòb sa? E mesye, Locha Remy, nan jèn gason l gen tout kòb sa. E kounya l pral gen mesye. Mesye, si n ap fè, mesye, si n ap ranse, n ranse. M renmen nou anpil. M renmen nou anpil mesye. Nou konnen m pa janm kont nou. E m pap janm fè sa. Paske m se pitit geto a. M pa vòlè, m pa kidnapè, e paske m pati. Men si m pa t gen mwayen tou, m gen zam nan geto a tou, m te ka yon gwo bandi an Ayiti. Men mesye, lè n ap fè sa, l pa fè sans. Nou pa ka ap kidnape Locha Remy. Mesye, l pa fè sans. M renmen nou anpil, mesye. Afè pa m nou ye, m pa kont nou. Se konsa pou n manje, m dakò. M pa di nèg kijan pou yo manje. Men mesye, Locha Remy an rèd. Locha Remy sipoze lage. Locha Remy, se mwen ki gen vwa pèp la, e mwen ki ka pale. Men mesye Locha, nou tout ap gade m la. Locha Remy sipoze lage misye. Nou pa ka kenbe misye, mesye. Nou janm sa la. Men mesye, si m Ayiti yon nèg kenbe m la, kounye a mesye, ou panse madanm mwen ap voye 50 000 dola ban mwen la an Ayiti? Wi, m gen chanm sèl la k chaje kòb ladan. Men mesye, kounye a ou panse si yon nèg kidnape m la, bon sa pap janm fèt tou. M se pitit geto a, m se chouchou pèp la, m se Aristide pèp la. E mwen k ap mennen. Yon nèg pa ka kidnape m. Menm an jwèt. Deplase vin pran Locha Remy si se pa anndan vant li ki bay li. Quand je parle de anndan vant li, m pap pale de madanm ni paske madanm ni se yon viktim. M pap pale de fanmi l pwòch li paske yo tout se viktim. M ap pale de moun ki anndan legliz ki pa konvèti. M ap pale de konfrè ki di yo se kretyen, men ki pa konvèti. Kòm mwen di w, mwen gen de deklarasyon ke m ap fè aswè a, mwen responsab nan non Jezi pou m fè yo, e m di sa men kay mwen la, si yon nèg vle adrès mwen, m ap bay adrès mwen pou vini, pou pran chans ou pou wè si se piyay. Fò nou respekte moun. Fò n respekte moun. Ayiti se Ayiti, peyi etranje se peyi etranje. Pa bliye Locha Remy koni patou. Kèlkeswa kote ki gen Ayisyen ou janbe an Afrik, w al Dubai, w al nan Mwayen Oryan, ou janbe Etazini la, w ap jwenn tout moun konn Locha Remy. Avan ke m al pli lwen, m ap di sa, bonswa frè Lio, Bondye beni w zanmi pa m. Avan ke m al pli lwen, m ap di sa, gen yon seri de vagabon ki amize yo monte sou rezo a, k ap di a bon, e pastè choute sou pastè. M ap di w sa, ti deklarasyon nan fo paj ou a pa ka anpeche m di laverite. Gen kèk moman, ou oblije kanpe kòm un seul homme. Nan moman sa a, si m jwenn yon moun kanpe avè m, n ap kanpe ansanm. M jwenn de moun kanpe avè m, n ap kanpe ansanm. 10 moun kanpe, n ap kanpe ansanm. Men, si m pa jwenn moun ditou, fò m kanpe kòm un seul homme. Se pa ti radòt w ap di, ti bagay pastè ap choute sou pastè, bagay ki pral fè m pa di laverite. E ni tou, si pou jwenn Jezi avan w mouri, pou pa jwenn li, si pou al nan lanfè, ou pa al nan lanfè. W ap toujou ka al nan lanfè w si w chwazi lanfè w, w ap toujou ka al nan syèl ou si w chwazi syèl ou. So, m pa kè de ti radòt k ap di. Nou nan yon moman kote nou gen yon lidè enpòtan ki angaje, ki anba men kidnapè, kòm nou t ap di l dènyeman, se pa lajan ki premye bagay la. Lajan pa ka premye bagay paske nou se kretyen. Nou dwe gen lapriyè kòm baz nou. Lapriyè kòm baz nou. Menm jan 3 jèn Ebre yo te kwè nan Bondye, Danyèl te kwè nan Bondye, David te kwè nan Bondye, Aza te anfas lè Kouchit, li te kwè nan Bondye, Jozafa te anfas 3 lame, li te kwè nan Bondye, Samson avèk yon machwa bourik, l ap rache 3 tèt, l ap rache tèt 1000 òm, li te kwè nan Bondye. So, nou gen menm Bondye a. Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Lajan pa ka devan Bondye. Non, se Bondye ki pou devan. Aprè, si Bondye chwazi pou se lajan ki pou bay, lajan a bay. Pou m janbe dirèkteman sou kidnapè yo. Kidnapè yo, m pa konsidere yo kòm inosan, paske y ap fè yon djòb ki pa pwòp. Men, lè nou gade egzakteman sous kidnapin nan, sous kidnapin Locha Remy an, m pral ba nou kèk verite aswè a la ki ka souke nou. M pral ba nou kèk verite aswè a ki ka souke nou, e gen kèk bagay ke m pral envestige sou yo, se pou dcpj, se pou dcpj fè travay li, si gen kèk moun pou dcpj pran anndan legliz kote Locha Remy ap dirije a, se pou dcpj pran yo, e si gen kèk moun tou aletranje, ke l te Etazini la a, ke l te an Frans, ke l te Ozantiy, ke l te Kanada, nenpòt kote a, ke Leta pran yo, paske bagay yo gen antèn ladan yo, gen plizyè branch ki konekte ladan yo. Se serye! Pastè Vorens p ap vin ranse sou entènèt. Se yon lidè enpòtan ki angaje la, madanm ni gen bezwen, madanm ni nan nesesite, l ap dòmi san mari l depi kèlke jou, l pa konn kijan mari l ap dòmi, e daprè lè on-dit, daprè lè rimè, ke mari l malad kounye la, mari l malad kounye a, kidnapè yo deja di ke yo pa gen lopital yo menm, sètadi ki se yon ensilt pou kominote evanjelik la. Men sa k pli di, se lòske ou gen kominote evanjelik la, ou panse tout moun ap pran lapenn pou Locha Remy, epi gen moun k ap rejwi. Gen moun k ap rejwi. Frè m ak sè m yo, mwen di sa klè. Mwen di sa klè. M pa fanatik ankenn lidè. Non. Si m wè Bondye nan lavi yon moun, m fanatik Bondye nan lavi moun nan. Men la a, gen de vagabon ki antre anndan legliz, ki vin fè yon seri de dezòd. Mwen menm pèsonèlman, m chwazi pou m pa fonksyone a vagabon. M chwazi sa. Paske m sòti nan vagabondaj, m konn sa k rele vagabondaj, mwen te gen zanmi vagabon, e m gen vagabon ki respekte m pou chwa m fè, so m pa ka nan vagabondaj. E Pastè Locha Remy. Pastè Locha Remy, li viktim de yon konplo. Sa e Pastè Vogens ki di l. Mwen responsab, m pa vin fè fanatik kòm mwen di l. Si m ta fè fanatik, m ta, dayè Bondye fè gras nou popilè deja. Men tout moun konnen m pa tanperaman, m pa moun k ap vin met dlo nan bouch mwen, epi ni m pa moun k ap vin pè dòmi pou yon vakabon ki konprann ke w ka vin atake m paske m pale verite. Non. Non, li p ap dous pou ou. Anpil fwa nou pran woulib sou pastè a, nou pran woulib sou moun ki kretyen an, nou konprann ke nou ka foure l nan yon ti soulye Egzòd 14, 14, fèmen bouch ou pou Letènèl konbat pou ou. Non. Izrayèl t ap mimire. Izrayèl t ap mimire. Fò l te fèmen bouch li pou Bondye konbat pou li, sa lidè a te di l. So, si m p ap mimire, yon vagabon atake m, sa w pran se pa w. That's it. Kòm mwen di tout moun, m p ap vin pale an lang avèk ankenn vagabon mwen menm. Non. E ni m pa pral nan lanfè pou moun. M gon fwaye pou m jere la, e m gon ministè pou m jere, nenpòt jan ou vin, depi ou vin mal, m ap resevwa w mal. Ou vin byen, m ap resevwa w byen. Nan legliz gen twòp vagabon ki antre anndan legliz ki vin pran woulib pou vin fè dezòd. Epi kounye a sou pretèks ke lidè yo se son dè lidè espirityèl. Epi kounye a yo vin pran woulib sou la spiritualité pandan ke lidè yo pa disosye lè choz. Lè pou lidè a rele 911 fè lapolis trake yon vagabon yo pa fè l. Yo chita pede pale an lang non. Gen kèk moman se moman ou rele polis menm fè pran vagabon an. That's it. Gen kèk moman menm, gen kèk moman si se deyò pou mete vagabon, mete vagabon an deyò menm. Men Ayiti se yon peyi kote tout bagay tèt anba, tout bagay chavire, e kòm mwen di la swa m ap fè gwo deklarasyon. M pa kè, m pa kè. Dayè m abitye fè gwo deklarasyon deja, nèg abitye ban m lamen monte pou deklarasyon, nèg abitye voye zonbi dèyè m pou deklarasyon, nèg abitye voye mò dèyè m pou deklarasyon, nèg abitye voye nanm dèyè m pou deklarasyon, nèg abitye voye trake m pou deklarasyon, m ap fè yo nan non Jezi. Bonswa sè Vedine, shalom shalom tout moun. Locha Remy viktim de yon konplo. Yes. Pastè Vogens di Locha Remy viktim de yon konplo. Banm di l ankò. Locha Remy viktim de yon konplo. Konplo a fèt kòman? Hum. Konplo a fèt kòman? E la nou bezwen m rive a. Konplo a se yon konplo ki sòti premyèman anndan legliz. Pastè Vogens ki di l. Pastè Vogens ki di l. E m ap di sa sensèman. M gen plizyè zanmi ki travay nan lapolis nasyonal ke m pa vle fè entèvansyon san famiy Locha pa ban m pèmisyon pou m fè entèvansyon. Men si famiy Locha ban m pèmisyon pou m fè entèvansyon, otomatikman, gras a Dye nou fin rekipere Locha Remy. Non, gen dèzòm ki sipoze pran minòt. Kidnapè yo mwen di, yo pa inosan paske y ap fè yon djòb sal. Men yo vin parèt kòm dè inosan, paske si anndan kay pa vann ou deyò pa ka achte w. Lè m pale de anndan kay pa vann deyò pa ka achte w, m pa ka mansyone madan Locha Remy. M pa ka mansyone manb fanmi l ke l ap ede, l ap sipòte, pitit, kouzen, kouzin, tou sa. Non! Se pa moun sa yo. Mwen vle rive dirèkteman nan moun ki t ap pran woulib sou Locha Remy. Ya, w ap tande m la, epi w de tou zòrèy ou tande sa m di a. Malfektè ke w ye. Moun ki t ap pran woulib sou Locha Remy, epi ki rive nan yon faz kote woulib la dwe fini, epi ki mekontan. Sa m ap di a gwo deklarasyon m fè la. Bon m fè l, m fè l sa va ede madan Locha Remy pou l jwenn vagabon. Sonje m di, si Bondye chwazi pou l pran nanm sèvitè l nan sa k ap pase la, paske pa gen moun ki vin ret sou tè a etènèl, tout moun prale. Bondye ap pran nanm sèvitè l. Men m p ap ba w manti. Si Bondye ta pran nanm Locha Remy konsa, mwen menm pèsonèlman, moun sa yo ki konsène, vakabon sa yo ki konsène nan kidnapin sa, sètadi moun ki fè kout dwèt, moun ki fè konplo, moun k al pran kontak sekrètman san madanm nan pa konnen, k ap manje manje madanm nan, k ap manje manje mari a, k ap manje manje Locha, epi pral pran kontak avèk kidnapè sekrètman, mwen menm m pwomèt ou. M pwomèt ou. Pito degaje w, pito degaje w rele nèg yo di jwèt la gate nan men w. Pito degaje w di sa w ta pral fè al gate. Hum. Ou konprann? Pito degaje w di sa w pral fè, sa w ta pral fè a gate. Li pa ka nòmal, nou fin manje grenn je l. Locha Remy se youn nan moun ki batay anpil, ki fè plizyè albòm. M sonje lè l parèt avèk albòm e Mwen gen yon zanmi ki renmen mwen anpil. Zanmi sa se li ki pa janmen trayi m. Ok. W ap gade tip de videyo ki fèt nan moman sa. W ap wè se gwo sakrifis. Li peye videyo l, li peye estidyo l, li peye afè l pou l ka sòti. Li fè dezyèm albòm li. Li fè twazyèm albòm li. Men nou pa ka fin pran woulib. Nou pran mizik moun nan. N ap fè lajan, gwo lajan sou YouTube. Ou konnen, ban m di w byen, gon moun la m pa vle pwente dwèt sou li dirèkteman, konn poukisa? Paske m byen avèk yon pwòch paran l. M byen avèk yon pwòch paran l, men fò m di w sa, ou konn sa m ap di a, si w tande live sa, ou se yon ti vakabon. Ou te mèt te pot non pwofèt, apot, nenpòt sa w te ye a, ou se yon ti vakabon. Ou wè sa m di a, m kanpe dèyè l. M kanpe dèyè sa m di a. Ou se yon ti vakabon. Ou mèt te pot non apot, pwofèt, nen whatever sa w te ye a, ou se yon ti zenglendo. Ou se yon ti zenglendo. Ou konn sa m ap di a. Pou moun nan fin fè tout efò sa, fè tout albòm sa yo, nou sezi mizik li, nou pran yo, n ap fè lajan sou li. Lè nou gade l, nou pran l pou egare. Lè yo resi envite l aletranje. M ap di sa, mesye kidnapè yo k ap tande m la, m konnen nou tout ap swiv mwen, k ap tande m la, lage Locha Remy. Kòb n ap mande a, Locha pa genyen l. Kòb n ap mande a, gen de nèg la ki ba nou enfòmasyon, e nèg sa yo gen kòb sa nan men yo. Nèg yo e fache yo fache paske Locha Remy rekipere sa l te pèdi. E fache nèg yo fache paske li rekipere sa l te pèdi. Se klè. Locha pa gen kòb sa nan men l. Se mwen k pale. Locha pa gen lajan sa nan men l. Gen dèzòm la, dayè gen youn nan moun sa yo ki gen men l nan konplo a, ki abite nan yon peyi etranje. M pa bezwen di ki peyi, ki abite nan yon peyi etranje. Desann Ayiti al fè yo kidnape w. Desann Ayiti al fè yo kidnape w. Dayè ou fè kòb sou tèt Locha Remy ase pou t al peye ranson sa a. Se pa de lajan k ap fèt, iTunes, YouTube, lòt kote, lajan ap fèt sou tèt sèvitè a. Lè l resi jwenn yon ti chans pou l ta rekipere 1 pou 100 de sa l pèdi. Gade, swiv byen pou wè. Pandan semèn yo pral kidnape Locha, w ap swiv nan tout sèvis Locha, w ap wè Locha gen yon move feeling. Ya, e sèvitè Bondye nou ye, nou ka santi yon bagay. W ap wè Locha gen yon move feeling, li santi gen yon bagay k ap vini. Locha te konnen gen yon bagay k ap vini. Ayisyen mechan. E sesi, e sesi, gen youn nan moun yo ki anndan legliz Locha Remy. Pastè Vlogens ki pale. Gen youn nan moun yo ki anndan, wè, wè m pa sou YouTube pou nèg pa di e dèyè kòb mwen ye, pou YouTube ka ban m kòb, e mwen k pale. Pastè Vlogens ki pale. Ni m pa sou paj komèsyal, m sou Facebook mwen. Sou Facebook mwen m ye la, Pastè Vlogens, nòmalman. Kòm si zanmi a zanmi. Sou li m ye la. Gen youn nan moun yo ki anndan legliz Pastè Locha Remy. Sa se mechanste. Sa se yon krim li ye. Yon moun enpòtan konsa avèk Locha Remy pa konn pa moun konn fè moun anyen non. Ke levanjil li preche, levanjil li chante. Yon moun pa ka diw vin pwente dwèt sou Locha Remy non. Non. Levanjil li preche, levanjil li chante. Kòmsi se konsa la, poutèt pwòp zafè l ankò, e menm jan avèk la bagay ki te rive e Nabòt la wi. Nabòt gen pwòp viy li, Akab bezwen pou Nabòt bay viy lan, Nabòt pa vle bay li, Jezabèl chita avèk Akab, epi kounye a Jezabèl di m pral ba w viy lan, li bay Akab plezi, lè Akab fin pran bon plezi, epi Jezabèl pwomilge yon jèn pou l mete tout moun, pou l mete Akab, e pa Akab non, e Nabòt alatèt, pou l gentan planifye pou fè lapide Nabòt pou pwòp afè l ankò. Mesye, sispann radòt sa yo non, nou pa ka anndan legliz pou n nan bagay sa yo. Nou pa ka anndan legliz pou n nan bagay sa yo. Zafè l se pou li, e li k fè chante l, e li k fè mizik li, e li k peye pri, li pran desepsyon pou yo. Gen kote yo envite l aletranje, menm otèl yo pa ba li pou l desann. Se pa yon bon fidèl ki ba l yon ti kote pou l dòmi. Kidnapè yo m ap di nou sa, kidnapè yo m ap di nou sa kidnapè yo k ap swiv mwen la, pa kenbe Locha pou kòb. Pa kenbe Locha pou kòb. Locha pa gen moun. Locha pa gen moun. Menm si w ta wè kominote nèg atis ta di ap vin fè dis y ap fè dat, mwen m di Locha pa gen moun. Non. Locha gen lontan la l tonbe la, pa janm gon moun ki pote l sekou. Pa gon moun ki lonje l lamen. Li tonbe lontan la. Ou pa remake lontan toutan ap envite l aletranje? E sèlman sa l te genyen kòm benefis wi. Lè yo envite l, li fè yon ti monnen, e a ti monnen an l tounen pou l al peye kay li, peye sesi, peye sela, peye Konatel, peye telefòn, peye sesi, epi pa ret anyen ankò. Pa kite yon enfòman vin ba nou manti sou moun pou n al pran yon moun pou n ap mande moun nan milyon pandan ke moun nan pa gen milyon an. Locha pa gen milyon, ni l pa gen moun k ap ba l milyon. Nou pa ka kenbe lavi nèg la konsa mesye. Lage nèg la. Lage nèg la. Dayè nou gon kominote evanjelik la, 98 pousan son bann ransè yo ye. 98 pousan son bann ransè yo ye. Pa gen anyen ki serye ap regle la. Ou pa remake youn divize a lòt, youn ap goumen a lòt, youn ap joure lòt, youn ap pale lòt mal. Kounye a e pandan Locha vin, yo vin kidnape Locha, kounye a ap vin pran pòz yo antann yo. Manti! Pa gen okenn antant vre. Se woulib kap fèt. Talè, otomatikman gen plis pòs ki fèt sou YouTube, sou bagay sa epi gen ti kòb kap monte. Map pale verite mwen menm. Yon nèg ta vin pran pòz lap vin di wap veye m bagay. Bon m ta renmen, m ta renmen monte menm, m ta renmen monte menm e nenpòt lè yon nèg gon konsè pou m montre w m vini. Ou pa ka fè m anyen wi. Ki yon fè di nou se levanjil epi pou m pale verite pou rayi m nan. M ka pot tèt mwen ba ou ou pa ka fè m anyen wi. Dayè tout nèg wè tanperaman m, m pa pè nou, m pa pè anyen. Bagay sa pa dwe fèt nan kominote evanjelik. Se yon zòn kote lè moun antre ladan l se pou moun jwenn lanmou. Nou fè pale levanjil mal twòp. Nou fè levanjil parèt lèd twòp. Konplo sa a, konplo sa a bon mwen aswè a m denonse l. Mwen denonse l aswè a konplo sa a. Konplo sa k fèt sou Locha Remy an, mwen denonse l. Albòm li se albòm li ye. Mizik li se mizik li ye. Se li k pase mizè, pase mizè nan studio. Locha Remy peye sa l pa genyen. M espere kidnapè ap tande m pou nou konnen Locha peye sa l pa genyen. Locha Remy peye sa l pa genyen. Sètadi sakrifis pou lè se la sòti yon albòm. Se visye, se pirat ki manje l. E pirat ki manje albòm li. Lè nèg la resi kapab rekipere yon ti bagay tou piti, apèn 3 jou. Sa m ap di a m konnen nou, e pa bagay kòmsi m ap vin voye monte la sou rezo a non. Apèn 3 jou wi, apèn 3 jou wi. Locha genyen depi Locha rekipere yon seri de bagay. Epi menm kote a la yo kidnape l wi. Apèn 3 jou wi. Apèn 3 jou. By the way, ou menm ki nan legliz la, ki nan konplo sa, ou konnen, ou konn sa m ap di a. Ou konn sa m ap di a. Ou konn sa m ap di a. Ou pa konvèti, ou pa nan Bondye. Kè w pa bon. Si kè w te bon, ou pa ta ka bay madan Locha Remy kou sa. Si kè w te bon, ou pa ta bay fanmi Remy an kou sa. M pale la, m klè mwen menm. Si moun vle voye rele m, voye polis Florida rele m pou poze kesyon, m a reponn kesyon wi. Okontrè l ap pi bon pou mwen toujou. M a bay kesyon, m a reponn kesyon, m a di bagay. Ou wè la sou live la m on ti jan fè kèk ti erè men m pwente, m pwente kèk dwèt kèk kote, nou ka santi kote m prale. Kòmsi pou tout moun pè nou. Nou antre anndan levanjil, vin pran woulib sou kretyen, paske nou konnen kretyen dou. Nou antre anndan levanjil, vin pran woulib sou kretyen. Non, fò nou kwaze avèk yon lyon yon jou. Fò nou jwenn avèk de lyon. Sa k fè, gen kèk kote m te ka repwoche pastè Amel, men gen kèk kote m apiye l, li pa ka dou nan moman sa. Fò nou jwenn avèk kèk bon grenn lyon pou devore nou tou. Li pa ka tout tan se nou k pou ap wenn. Se nou k pou ap sou tèt. Non, fò yon lè fò nou rive, epi kounye a pou nou rive pou monte sou resif. Mwen m deside m di tout moun sa. Yon nèg pran chans vin anmède m w ap monte sou resif. M pa kè. M pa kè de sa moun ap di, m pa viv pou moun. Dayè m konn sa k ap fè m al nan lanfè, m konn sa k ap fè m al nan syèl. Yon nèg anmède m, sa w pran se pa w. M p ap vin, m p ap vin kite nèg vin fè zewo sou mwen. W ap sòti kounye a ou winner, mwen m zewo. Non, w p ap vin 2 a 0 ni 1 a 0 sou mwen. Ou konprann sa? Li pa nòmal. Li pa ka toutan pou n ap pran woulib sou moun yo konsa. Ou konprann? Pou n ap pran woulib sou moun yo konsa. Ou wè Ayiti konsa bagay la ye, y al pran woulib sou Jovenel paske Jovenel dou. Yo vin pran woulib sou Locha paske Locha dou. Ou konprann? Woulib yo pran sou Locha, m parye avè w yo pa ka pran l sou pastè Amel paske pastè Amel pa dou. Se konsa l dwe ye kounye. Paske nou nan yon moman kote bagay yo chavire kounye la. Nou pa ka nan dou ankò. Nou, padon. Nou p ap kriminèl. Nou p ap asasen. Nou p ap menasan. Men n ap trè defansif. N ap trè defansif. E si toutfwa ènmi ap kouri devan nou menm jan David, lòske l te atake nan 1 Samuel chapitre 30, ènmi ap kouri devan e ènmi ap kouri devan Izrayèl, ap kouri devan David, ou konprann? David te oblije trè ofansif. Yon moun aprann ti radòt ou, ou vin anndan levanjil, vin egzèse sa w aprann nan. Depi se mo anmède sa w pran se pa w. Paske m toujou di moun sa, m ta pito fè 7 jou la san dòmi pou m fè vèy de nwi sèlman. M ta pito pa janm al travay pou m fè vèy de nwi sèlman, pou m tire boulèt lakay ou tou. Jan w ka tire boulèt sou mwen, ou ka voye malediksyon, m ka ranvèse yo, fè y al touye w tou. Jan w ka voye bagay dèyè pitit mwen an, m ka ranvèse yo fè al dèyè pitit ou tou. Li pa ka nòmal pou moun ap pran woulib sou levanjil konsa. Just antre anndan legliz, rantre anndan legliz, detounen pitit moun, w ap wè trè souvan timoun nan anndan legliz byen pwòp, paran anndan legliz avèk li. Yo antre, yon lòt vini sot kote l sòti, li fin aprann radòt li, li aprann vye priyè mistik li, li vini, li vin detounen pitit moun. Resamman, yon lòt vin legliz la la resamman vin vizite, li vini, li fin anraje nan kò m, l ap mande m nimewo pitit gason mwen, o wi sou pretèks ke li pral fè pitit gason m nan fè betiz a pitit fi l. Kibò yon nèg konn gon pitit fi pou l ap eseye wè si l te ka kare l a pitit gason lòt moun? Non, li bezwen enfòmasyon pitit gason l pou l ka al detounen l. M ap di w sa, ou t ap ban m zòn nan. Ou t ap ban m zòn nan. M tou di moun sa, e pitit mwen gen, e papa m ye, m tou di moun sa mwen, jan w wè m ye la, manman m papa. Sètadi jan w wè manman poul ka fonse sou ou pou pitit li, m ka fonse sou ou pou pitit mwen tou. Pa pran chans. Moun pa pran chans. Non, lè Bondye retire m sou tè a, l retire m. E menm jan m ap jere yon ministè la, Bondye ban m jere yon ministè la, yon moun vin nan legliz la, vin beni, vin pran levanjil, vin tande lapawòl, vin beni. Men ou depase lè limit, m ap ba w polis. That's it. Ou depase lè limit, ou bezwen pou leta trete w, m ap rele leta pou ou. Paske kanta pou sèvis la fò l fèt byen. Twòp woulib pran. Yo konprann tout pastè se chita kòmsi m ta di w pale an lang, tout pastè se chita kòmsi m ta di w mete de men konsa epi kite moun kraze yo. Li pa posib. E sa k pase Locha Remy la? Sa k pase Locha Remy la? On moun ki respekte tèt li, on moun ki fè valè li, epi yo deside kounye a pou yo demantle Locha Remy. Yo demantle Locha Remy poukisa? Poukisa? Poutèt pwòp zafè l. Mwen di sa klè. M repete l an mèt repriz e m kanpe dèyè verite a pou pwòp zafè l. Ou konprann? Locha Remy atake e kidnape pou pwòp zafè l. Locha Remy pa atake poutèt legliz la. Non. Locha Remy atake poutèt albòm ni yo. Tande? Locha Remy atake poutèt albòm ni yo. Ki te pirate. Kont Locha Remy te pirate pa moun ki anndan legliz li e moun ki nan lòt peyi ke m pa bezwen repete ki peyi, men m espere ke live la rive sou ou paske lè nou se mechan konsa, n ap veye tout sa moun ap di pou n ka wè si yo rive sou nou. Mesye m pap ba nou manti. Locha Remy se youn nan moun ki itil nan kominote evanjelik la men li pa fanmi m. Men map di nou sa mesye, nèg sa ki aletranje la, ki manje tout kòb sa sou Locha Remy, e ou konnen konbyen lajan ou ofri l lè l pral pran dwa dotè sou albòm li yo. Ou konn konbyen lajan ou ofri l lè l pral. Fò ba yo pale! Nou pa ka chita pede fè silans. Nou pa nan Egzòd 14 14. Egzòd 14 14 se pou Moyiz avèk pèp Izrayèl li te ye devan lamè wouj. That's it. La e pou m pale. Jezi Kris te konn pale devan Farizyen yo. Ou konn konbyen lajan ou ofri sèvitè a poutèt afè l. Brother Spencer Bondye beni w. Shalom shalom. Ou konn konbyen lajan ou ofri Locha Remy poutèt zafè l. Ou son ti pirat, ou son ti visye. E ou gen chans, ou gen chans anpil ke m pa menm vle site non non paske ou gen moun pwòch ou ke m byen avè l. Ou gen moun pwòch ou ke m byen avè l. Akoz de moun pwòch ou ke m byen avè l, gen bagay si m fè l m ap choke yon moun ke m byen avèk li. M pran prekosyon m p ap choke. Men m rive sou ou kanmenm ou konn sa m vle di a. Sa e bay ti visye. Ti visye. Ti vòlè. Pran mizik moun nan, ou fè tout sa w vle avè l, ou pa t antre an studio, ou pa t jwe mizik, ou pa t peye mizisyen, ou pa t peye studio, ou pran mizik moun nan w ap fè sa w vle avè l. E lè w fin fè sa w vle avèk li kounye a la, ou konprann kounye a la, lè y ap kidnape nèg la kounye a w inosan. Ou inosan. Se 3 jou wi. M di sa klè. Gen moun ki ka pa konprann sa m ap di a. Se 3 jou. Se 3 jou pastè Locha Remy genyen. Depi l jwenn dwa dotè sou afè l. Sa m di a klè. Ki jan k fè yo pa t janm kidnape l avan? Yo pa.